sa, ki se pli presizeman diri. A konbyen kòb ou kòmanse biznis sa? Bon, nou kòmanse anviwon 15 a 20 mil goud. 15 a 20 mil goud. Ok, sètadi ke pou moun ayisyen yo, nou konnen ki pa twò konn goud yo, lè w di 15 a 20 mil goud, sa vle di 3 a 4 mil dola ayisyen. 3 a 4 mil dola ayisyen. Se konsa misye te kòmanse diri a. Èske se, nan ki mache w te sible menm? Èske se Pon Sonde? Èske se, ki bò w t al achte? Bon, men mache ke m te sible se te Pon Sonde, men avan m te kòmanse pran pwodui a, m te oblije desann dirèkteman Pon Sonde, se kòmsi pou m al fè etid sou pwodui yo. Pou m al gade, se kòmsi kòman diri yo ye, paske ou ka tande pale de TCS, pandansetan ou jwenn nenpòt 10 TCS diferan, ou ka tande pale de lakrèt, m te oblije desann espesyal pou m ale, lè m rive a chak machann ke m pase, lè m mande kòb pou yo ban m esplikasyon de pwodui ki diri sa ye, epi lè m pase menm m tou pran yon ti bagay met nan pòch mwen, epi la m ale m retounen, m al jwenn de machann ki eksperimante epi m di, e kisa nou kapab di, e montre m de chak diri sa ki nan menm ki se menm non an ke yo genyen, epi m t ap jwenn gen machann ki di m sa se bon diri an, sa se a, sa mele, sa pa mele, sa mele, sa mele, jiskaske apre sa, m te oblije m te retounen, m t al achte diri an Pon Sonde. Jèn Ayisyen k ap swiv, sètadi lè w ap antre nan biznis, ou dwe mande konsèy, ou dwe chèche moun pou mande konsèy, e moun ki konnen yo, jan m te di nou dènyèman, depi moun nan konnen, l ap pataje ansanm avè w. Pandansetan, nou gen Prince, misye se youn nan sipò. Bon, biznis lan, li pa t fasil, men li pa t difisil. Li pa t fasil, li pa t difisil. E li pa t fasil. Kote ke nou te oblije fè yon etid tèren anvan, nou te oblije konnen a ki moun nou pral bay pwodui sa, e kòman nou pral bay pwodui sa, e ki kote nou pral dèyè pwodui sa. Sa se yon lòt pati. Men, lòske nou rive sou mache an, kote ke, sa vle di, potè, lò ou ka bay yon potè, pote sak lan pou ou, epi potè a li menm li fè lòt wout li avèk sak lan. Ou konprann sa m di w lan? Sa vle di, kote ke bagay yo pa vrèman fasil. Sa vle di m konn vini epi m tèlman fatige, sa vle di m vin pa ka sipòte kò mwen, sa vle di bagay yo pa t vrèman, yo pa t fasil menm, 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 menm. Yon biznis, bon, m pa konn ki kantite ke w te achte avèk 15 mil goud la oubyen 20 mil goud la, men Kòman ke ou te ye vann diri sa? Eske se ou te gentan gen yon kliyantèl oubyen ki mwayen ke ou te itilize pou te vann diri sa lòske ou te achte l Latibonit? Bon, pazavan menm, pazavan menm nou te rive Latibonit, nou te gentan fè yon kliyantèl. Ok, nou te gentan fè yon kliyantèl di kote de pwofesè, menm ansenyan ki nan menm enstitisyon avèk nou, nou te gentan fè yon kliyantèl e nou te gentan vize nan kominote bò lakay nou, kote ke men sa ke n ap fè. E se sa k fè vini m vini avèk pwodui an, li pa t menm pran anpil tan nan men m, m vini pou 1, pou 2, kote ke livrezon te gentan fèt paske m te gentan fè anvan ke m te gentan al achte pwodui an, non sèlman m te gentan ale sur le marché pou m analize tèren, analize pwodui an, e dezyèmman nou te gentan fè yon kliyantèl ki te deja ap tann nou deja. Waw! Sètadi ke, jan ke m toujou ap di moun yo, jan ke m toujou pale, kèlkeswa sa ke w ap fè, ou planifye l dabò, ou ekri plan w dabò. Se kòmsi se konsa ke Litelson li menm, li fè biznis li an. Li gentan planifye, li gentan fè yon mach a swiv.